Hello, bonjou, bonswa tout moun. Mwen di nou byenveni, byenveni nan chanèl YouTube mwen an, Lovely Child of God. Ankò pou yon lòt videyo, yon new videyo m pote pou nou. E chak jou m ap fè anpil sakrifis pou m pote videyo pou nou, paske m pa ta vle nou soufri akoz de m pa poste videyo. Ebyen, jodi sa mwen di nou byenveni ankò, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la ankò, mwen di w byenveni and welcome to my YouTube channel. And then, si w poko abòne nan chanèl la, ou poko fè pami zanmi Lovely Child of God, m mande kisa w ap tann ke ou poko fè sa. Ebyen, ban m pran kèlke segonn, m ap di w gade adwat, w ap wè yon ti klòch ki di subscribe, w ap peze l, epi lè w peze l, w ap mete l sou notification. A chak fwa m poste yon ti videyo, ou kapab jwenn notification nan. Ban m pran kèlke segonn pou w ka fè sa, pou pa di m te prese, m pa t di w kòman pou te fè l. Ebyen, ok. Ok, mèsi paske w deja fè sa. Mwen di nou byenveni e welcome. And then, paske w fè sa, Bondye p ap manke je de benediksyon sou ou avèk tout fanmi w. Ebyen, jodi a, nou deja di sa, nou menm zanmi m yo ki deja fè pami zanmi Lovely Child of God, mwen di nou byenveni. E premye ti videyo ke m ap pote, ke m ap pale, pote konsèy sou li pou ane 2022 a, e nou sou yon lòt nouvèl ane ki se 2022. Ebyen, de kisa m pral pale jodi a? Mwen vle di w konsa ke fè kè w kontan, tout sa te pase pandan 2021, ebyen, ane 2022 sa, se yon lòt ane, se yon nouvèl ane, se yon ane pou pote fwi, se yon ane pou pran desizyon pou m di mwen menm, m gen pou m sa, sa m vle ye a, se li m ap ye o non de Jezi. Pa di se entèl, pa di se moun sa, moun sa, moun sa ki koz ou pa moun ou ye jodi a. Jodi a mwen vle vin di w ke avèk Jezi ki nan lavi w, avèk Jezi ou mete an premyèman, lavi w pa ka pase mal. Fè kè w kontan, be happy in your situation, in your problem, no matter what you're going through. My sister, my brother, listen, God is always there for you. No matter what, listen, sister m, frè m k ap tande m, menm jan w te ye nan 2021 an, moun ke w te ye 2021 an, sa w t ap andire an 2021, ane pase a, tout ane pase, tout ex rete ex, tout ansyen rete ansyen, ebyen nou nan nouvèl ane ki se 2022. Ane sa mwen vle pou pran desizyon, pa tann se yon pastè, yon pwofèt, yon pwèt ki pral pwofetize sou lavi w. Ebyen m vle di w jodi a ou se yon pwofèt nan lavi w, ou se yon pwofèt nan fanmi w, ou se yon pwofetès nan fanmi w, pran pitit ou, pran mari w, pwofetize sou yo, di ane 2022 sa se yon ane de siksè, yon ane de lajwa, yon ane de lapè. Si m t ap soufri, m p ap soufri ankò, e m kòmande kò mwen, m kòmande tout nanm mwen, tout lespri m, ke m va fokis nan sa ke m pran, tout sa m ap antrepran, ke l va pote siksè, e tout sa m va antrepran, pa gen anyen k ka bare m, dyab pa ka bare m, ènmi an pa ka bare m, Satan pa ka bare m, paske tout am fòje kontre ou menm avèk tout fanmi w sera sans effet au nom de sang versé de Jésus. Ebyen, jodi a, m vle di w konsa, pran desizyon, fè kè w kontan, be happy, fè kè w kontan nan moman sa, nan ane 2022 sa, se yon nouvèl ane ki se premye mwa, ki se janvye, nan mwa ki fèk, ane sa fèk kòmanse nan premye mwa li a. Ebyen, nou gen 11 mwa ankò devan nou pou ane sa fini ankò. Ebyen, pran desizyon, mete jenou w atè, mande Bondye direksyon avèk tout fanmi w, pitit ou. Si pitit ou pa t ka gen kontwòl li, ènmi an vle pati ak tèt li, ebyen, di Senyè, lavi pa m, lavi pitit mwen, lavi fanmi m pa depann de mwen menm, yo depann de ou menm. Ebyen, fè sa w vle avèk lavi pitit mwen, avèk lavi fanmi m. Ebyen, pran desizyon sa, deklare sou lavi w, lavi w pa ka mare, lavi w pa ka bloke, lavi w pa ka bloke. Tout sa ki ta vle bloke devan w, tout sa ki ta vle fèmen devan w, ebyen m deklare o non de Jezi, lavi w pa ka bloke. Se ane pou pote siksè, yon ane de sante, yon ane de viktwa, yon ane pa gen ènmi ki ka bare w. Si w t ap kriye, ke ane sa pou yon ane de jwa, pou w ap mache, menm nan dòmi ke w ye, pou w gen souri sou lèv ou, ke le Sentespri Bondye va anvayi w avèk tout fanmi w. Ebyen, se sister nou Child of God ki te pote ti videyo sa pou m di nou ki konsa, anmase fòs ou, anmase kouraj ou. Ane sa, 2022 sa, se ane pa w ke ye. Deklare sou lavi w, pa tann se yon pastè, pa tann se yon pwèt, pa tann se yon pwofèt ki pral di ane sa e pou ou ye, ane sa pou gen machin, ane sa pou gen pitit la, ane sa pou kè ou kontan, ane sa pou gen this, pou gen that. Listen, my sister, my brother. Deklare sou lavi ou, mete men sou tèt ou, mete men sou kò ou, kote gon bagay k ap fè w mal. Si se yon maladi, deklare sa kounye a. Pa tann se nan legliz, nan prèt ou nan pastè ou pwofèt pou w ale. Listen, pandan w lakay ou, mete men sou ou. Menm jan Bondye bay yon pastè, yon prèt, yon pwofèt, yon espri de disèneman, yon espri de pwofesi, Bondye mete l nan ou menm tou. Tout sa yo fè l, ou ka fè l tou. Ebyen, deklare sou lavi w, pran pitit ou, pran mari w, deklare sou lavi w, fanmi m gen pou l pote viktwa, fanmi m gen pou l pote siksè, o non de Jezi. Fanmi m p ap kouche sou kabann lopital. Fanmi m p ap mouri nan maladi kowona. Fanmi m p ap mouri nan maladi kansè. Si gran grann mwen, gran paran m te mouri nan maladi kansè, si yon fanmi pa m te mouri nan maladi fribòm, maladi kansè, maladi kowona 2021 sa sot pase a, di deklare sou lavi w, ane 2022 sa, m pa gen kenn sèkèy k ap antre lakay mwen. M pa gen kenn maladi k ap antre lakay mwen. Bloke yo o non de Jezi. Deklare Lespri Bondye va anvayi w. Kriye le sang de Jezi nan fwaye w, le sang de Jezi nan pitit ou, le sang de Jezi nan kò w. Maladi pa gen pouvwa. Ebyen frè m ak sè m, se sa m vle di w ke ou se yon pwofèt nan lavi w. Lavi w se yon pwofèt nan fanmi w. Kit se yon fi, kit se yon gason, kit se yon jèn fi, yon jèn gason, ou se yon pwofèt e yon pwofeti, yon pwofèt e yon pwofetès. Ebyen, pwofetize sou lavi w, pa tann yon lòt moun pwofetize. Di ane sa se ane pa m ke ye. Ebyen, mwen deklare ane sa se ane pa w ke ye. O non de Jezi, si w resevwa l.